Sou TikTok, sou Instagram mwen di. Ti Joe mèt la sou koupe wè. Sou Facebook, se pa rayi yo rayi. Li pa la non. Mwen son moun ki vag, men bèl anfan pa ka pral lage bouch nenpòt kijan, mwen m son. Exact les garçons! Moun m lage l jan m vle a ou ri m sa se nan moun men bèl anfan pitit li gon prestans l ap kenbe. Fò m konfòme bouch mwen, fò m reflechi. Yo met anpil pou bèl anfan wi. Yo pa met pou bèl anfan nan paj ou a? M pa pale fransè an piblik. Haïti de mon cœur. Men ayisyen yo tripotay sa yo te gentan bezwen al nan paj ti gason al di tout bagay sa. Mezanmi! Ayisyen pa gen sekrè pou pwòp nasyon pa yo. Nou gentan al di mas nèg mesi a masisi. Wi. Ou pou kòw. Moun yo pa konn, moun yo konnen se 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 Ala pandan se tan ou pa yon afriken k antre la. Wi ou pa yon afriken ki fè paj lòt bò. Ou pa yon afriken k antre la vin radote. Damn, nou son pwoblèm. Nan kòlèt. Moun yo konnen se komedi map fè sa nou pa bezwen gentan al di yo oh my God. M sezi. Ou di konsa Mendele ou di. Masisi a tout Mendele. Ou pa wè jan l sezi li di kòman m fè konnen. Yo konnen komedi map fè, bèt a kòn yo gentan ale al di bagay. Yeah, nou Li pa bèt a kòn non gas. Ou pa wè yon grenn afriken pase la pou yo wè malgre nap pale de Tenkelenka, yo ou nou pa janm wè afriken pase la pou vin. Mwen si son bò sa Haitien l tap gentan fè sou moun lal lòt bò a la plipa de yo. Map screen yo epi tou map voye yo pou ou bloke yo. Ou wè jan moun yo angran. Bon timoun m fon met kòm deyò map tounen talè. Ale non, ou pa bezwen tounen tonton. M ale, m al fon poze m tou. M al bay kò a yon bò. Moun ap met pou bèl anfan wi. Hein? Il faut qu'on ensemble. Konsa yo di, yap di, yal di konsa il est Woubi. La team. Mais oui, qui tout le monde connaît que je suis bi, c'est rien. Ou va? Mwen, je ne parle pas français en public, ok? Nou pral manje. Bel Enfant est le score du Togo, du genre du plus du Togo, le numéro du Togo, plus 228. Oh, bel enfant. Ça veut dire que tu vois, tu es en train de rentrer un peu dans l'Afrique là. Plus 228, c'est l'indicatif du Togo. Bah, c'est bon. Tu connais le Togo, bel enfant? Non. Togo. Tu connais pas le Togo? Tu connais où? Aux États-Unis. États-Unis seulement. Tu connais Haïti? Uh-huh. Haïti, États-Unis. D'accord. Tu connais la France? Tu connais la France? Non, pas encore. Ah, ok. Tu connais, Non, moi, tu connais Mexique? Non. Faut apprendre, faut apprendre, faut connaître. Les gars, même moi-même, je vais vous laisser. Donc après, si vous voulez, on se prend et on se tape. Oui, c'est avec un plaisir, Théma. Prends soin de toi. C'était un plaisir. Plaisir partagé. Merci. Merci, merci, merci. Après, vous allez dire, quand je vais vouloir visiter votre pays là, je vais vous écrire. Ok? Y a pas de problème, on t'attend. Mais pour le moment, je vais te, c'est mieux d'aller au Cap-Haïtien. Cap-Haïtien, non? Oui, c'est mieux pour le moment. Tu peux aller à Jacmel aussi. Jacmel est bon. Jacmel, oui, Jacmel, Cap-Haïtien. Mais la capitale, là, c'est pas trop bon pour le moment. Non, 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 je comprends, je comprends. De toute façon, Mendel, je vais te tenir informé. On va se texter après, on voit. Ok? Oui. Bel enfant, Mendel, uncle. À tout à l'heure. Bon enfant, bon soin de toi. Bye bye. Au revoir. Merci. See you. Bye. Bonne nuit. Bye, Merci. Thémon. Bye. Moun yo pa kite.